Gade jwè Cap Vert yo, m ap gade jwè ayisyen yo, yo prèske egal. Tande, mezanmi. Gen kèk kote yo ka gen jwè k pi bon pase nou, menm jan nou menm gen kote nou gen jwè k pi bon pase yo. Pa egzanp, pou mwen menm, yo pa, atakan pa yo a pa pi bon ke atakan pa nou. E yo gen pi bon gadyen pase nou. E pa gen diskisyon nan sa, paske gadyen yo a fè anpil bèl arè anndan mondyal la. E plas, pandan ke Placide li menm se mayo l te vin chanje, e olye ke li te defann kan an. M pa di l fè eksprè non. Men a se nivo, mwen m vrèman etone ke m wè ke gon seri de jwè ayisyen ki te plis bezwen fè foto avèk al chache mayo lòt jwè. E alòske jwè ayisyen yo se de jwè k ap jwe an Ewòp, pi fò lan yo. E m pa gen pwoblèm pou yon jwè al dèyè mayo yon sipèsta, men fè l avèk efori jan m te wè nèg bezwen kouri fè foto, e nèg yo te plis, se tout respè sa yo m panse ki anndan rezilta ekip Ayiti. Kap Vè vin la e foutbòl li vin jwe. E li pa gen anyen anplis nou. Sof ke li menm se pa yon blan k ap antrene l, se yon nèg nwa, e natif natal ki sot menm kote avè yo, ansyen jwè yo k ap antrene yo. E m panse la sèlman gen yon diferans. E ekip ayisyèn nan te kapab bay yon ti rezilta konsa tou. Tankou jan Kap Vè ap fè kè moun lakay li kontan an. Si Ayiti te jwenn 2 ti rezilta match nul sa yo, e pa fèt sèlman Ayisyen t ap fè. Ayisyen pa t ap menm di moun bonjou. Si se nou menm ki te fè 2 rezilta sa yo. Men, nou genyen. Non, li pa yon kesyon de premye fwa jwè chanje mayo non. Se jan y ap fè l la. Ou wè ke jan jwè ayisyen ap fè l, menm di, menm antrenè wi, antrenè, staff, e pa staff ayisyen non, staff ayisyen men moun yo pa ayisyen, kouri al fè foto, non, sa e bagay makak monchè. Sa di sa e se pa moun ki te vin jwe foutbòl. Se de sa m ap pale. E pa moun ki te vin jwe foutbòl. Se pwoblèm sa a ke mwen menm mwen genyen. M pa gen dat foutbòl se fair play, pa gen pwoblèm match la fini ou bay lanmen advèsè a, nou chanje mayo, nou bagay. Men sa m te wè a, m pa t wè se yon ekip jan piblik la li menm kò l kraze a, ekip la li menm te byen vag. E de sa m ap pale. Yon sèl moun m wè kriye k moutre m ògèy se Isidor. Lan imaj mwen wè yo. Apre sa m wè tout moun byen cool. Kounye a la, nou te jwe avèk 2 ekip, ni Brezil, ni Ekòs nan dezyèm mitan an pa pi fò ke ekip ayisyèn nan. Tou lè 2. Men, nou pa rive make yon bout gòl. Nou pran gòl anfantiyaj, e, men antrenè a montre klè ke li pa t gen anbisyon. Sa nou te kab kalifye de ranfò yo, ki vin ranfòse jwè ki te kalifye yo, antrenè a pa t bezwen yo. Jwè ki te vin ranfòse ekip la, antrenè a pa bezwen yo. Pa t bezwen yo nan mondyal la. Ke l pa t rele yo, ke l pa t pran yo, li te gen dwa sa a. Men l pran yo, li pa t bezwen yo. Men, Emmanuel Auguste, mwen oblije mete w deyò anba live la wi. Li gen bon jwè pou l te fè mye ke elimine an lagan la. Apre 2 match yo elimine. Nou te gen mwayen pou n te fè mye. Kon a deklarasyon yo apre match yo, yo veksan. Si antrenè a te konnen misyon l se te voye ekip la nan koup di mond, kounye a pou te demisyone, ba yon lòt moun ki gen anbisyon, fè lòt pati a. Pati pa w la se te mennen nan mondyal, ou fin mennen nan mondyal enben retire kò w. Piske w pa t gen, e ou moutre l vre lan, ou moutre w pa t gen lòt anbisyon vre. Enben retire kò w kite chèche lòt moun ki te gen anbisyon pou fè rès travay la. Gade la deklarasyon sa se deklarasyon pou kenbe pou ou. Paske jodi an, nivèlman ki te gen nan foutbòl la an 74, an 66, an 60, 62, 58 la, pa genyen l ankò. Eka lan ki te men lajè a, li pa li redui. Paske jodi an, lemond vin tounen yon ti pla. Men, jodi a vin gen posiblite pou gen plis jwè jwenn mwayen pou yo evolye nan premye divizyon nan gran chanpyona ki genyen an Ewòp. Sa ke yo pa t gen chans lontan, paske lontan se te yon ti sèk trè fème. Jodi an pa genyen, pa gen bagay sa. Sa vle di jwè ayisyen yo, si Ayiti ap jwe avèk Kap Vè, se yon match, m pa ka di byen kiyès k ap bat non. Paske 2 ekip yo pòy. Kap Vè avèk Ayiti se 2 ekip pòy wi. Kounye a se mantalite yo ki pi bon ke nou. Mantalite yo pa t vin gade Yamal, vin gade Rodri, vin gade Pedri, e pa sa ki te nan tèt yo. Yo te vin jwe pou yo pa pèdi kont nèg sa yo. Mwen menm se de sa m ap pale. Sa m wè apre match yo, se pa sa ekip ayisyèn nan t ap montre m la mwen menm, nan mondyal la. Deklarasyon antrenè a, bon li menm pou tèt pa l li te dwe tou al lakay li. Menm twazyèm match la, li pa t menm dwe kotche l. Lè w kanpe w di, on pèp, on peyi mobilize jan l mobilize la, tout kòb sa a depanse, e pa de lajan ki depanse la non. Pou ekip ayisyèn nan pa gen plenyen pou preparasyon l nan koup di mond lan non. Leta ayisyen bay anpil kòb. E kijan l rele bay on pakèt lajan wi. Ebyen vakabon an kanpe l di w li menm misyon pa l se te mennen ekip la mondyal. E bagay la twò fasil. Bagay la twò fasil. Kòm ou lanmou nò epi w annik di nou misyon pa w men sa w te fè. Kon a lè y ap bay prim de match pou patisipasyon Ayiti lan koup di mond lan. Prim de match pa la lè yo ba w l ou p ap pran l.